Bonjour, bonsoir, sa pral depan de kilè e ki kote ke w ap pral gade videyo sa. Nou genyen yon bèl resèt ke nou pote pou ou ankò. Yon fwa ankò, zanmi mwen yo, se yon très royal, jan w kab gade li la. Se farin nan, nou genyen 3 kòp farin. Epi nou pral fè pat lan oubyen do an, jan w rele l lan. Nou pral fè pat lan. La se 3 kwiyè bè ke n ap mete. Nou genyen 3 kòp farin, nou pral melanje ansanm. Apre sa, pou nou kontinye avèk pat lan, pandan pat lan ap repoze pou nou ka prepare fas lan. Se avèk poulè ke n ap fè l la, n ap mikse bè lan avèk farin nan, n ap melanje jiskaske nou jwenn farin nan kòmanse fè grimo, fè ti boul. Epi apre sa, lè bè lan fin melanje avè l, byen melanje, apre pou nou mete lòt bagay yo. Mwen konnen gen zanmi ki gendwa konn fè très royal deja, gendwa se konsa. La se yon ze ke nou ap kase, n ap pran blan an, n ap kite blan an, n ap mete jaune nan nan pat lan. Ou ka toujou mete, ou te ka mete ze a konsa. Ou te ka mete ze an, men mwen plis renmen jaune nan. E mwen mete jaune nan, nan yon sans ke dèfwa, jaune nan, ou konnen jaune nan bay koulè, dèfwa, ou gendwa te vle mete, tankou si w ap fè pate, ou mete, w ap mete ze ladan l, ou ka tou mete ze an, men pou pat très lan, se jaune nan nou mete ladan l. Se jaune nan ke nou mete ladan l, nou konsève blan an. Ou pa bezwen jete blan an, ou ka jis, menm jan mwen mete li nan yon ti bòl, ou ka toujou mete l nan yon ti bòl, apre sa, ou fri l, oubyen ou gen dwa jete l tou, sa pral depan de ou menm, sa pral depan de ou. La se ze an ke nou sot mete nan farin nan ki te gentan gen bè ladan l, epi n ap kontinye melanje l ansanm, n ap kontinye melanje l, apre sa pou nou ka mete lèt nou. Nan lèt lan, nou mete yon ti sèl ladan l, nan lèt lan, nou mete sèl, epi nou mete yon ti sik tou piti, e pa anpil, jis yon ti pense tou piti pou pote, pou, kòm te ka di sa, ajoute nan gou ke pat lan pral genyen an. Nou jis mete yon ti kal sik tou piti. Tou piti piti. Wè nou pa menm mansyone sik lan lè n ap mete, sèlman nou di w lèt lan li menm, li genyen yon ti sèl ladan l. Men nou pa pale de sik lan ditou, paske li pa yon obligasyon, se sèlman pou gou, nou jis mete yon ti kal tou piti, paske lèt ke n ap itilize an, se pa lèt mamit ke li ye, se lèt galon ke nou ap itilize an. E la, n ap mete lèt lan, kòm te ka di sa, de tanzantan nou pran pati ladan l, nou pa mete tout d'un coup pou ke pat lan pa twò mou, paske nou pa bezwen l twò di, nou pa bezwen li tou pou l twò mou, paske e pa marinad nou pral fè, li pa ka twò mou. Se sa k fè nou mete lèt lan ti kal pa ti kal. Kisa nou mete? Kantite lèt lan, se jis yon kòp edmi. Se pa anpil lèt, wè, malgre se yon kòp edmi, nou genyen yon ti kantite ki rete, paske gen farin ki pran plis dlo, ki pran plis lèt ke yon lòt. Gen farin, m ap redi sa ankò, gen farin ki pran plis dlo ke yon lòt. Nou mete farin nan repoze. La se vyann nou ki te gentan lave, ki genyen sitwon ladan l, ki gen zoranj ladan l, ji zoranj e sitwon ladan l. La n ap mete epis yo ladan l. N ap mete epis yo ladan l. Jan n ap gade la, vyann nan ki se tete poul. Chicken breast, ki se tete poul. Nou menm nan peyi nou, nou jete tete poul lan, nou di tete poul lan li menm li santi kri. Nou pa fè manje avèk li, bon. Epi, e kote n ap achte tete poul lan, byen chè, pou nou ka fè fas. La se epis blende ke. nou mete ladan l, ou menm tou ou ka mete epis blende, lay, nou konn fè epis deja. Nou mete tout epis ke nou genyen. Li pa obligasyon, si w pa gen epis sa yo, la se pwav. Si w pa manje pwav, ou pa oblije mete l. Nou mete jenjanm. Lè n ap blende epis lan, nou konn blende jenjanm ki frèch ladan l, e safran ki se turmeric la, se jenjanm lan. Ou menm, si w genyen l, ou ka toujou fè epis ou avè l. Si w genyen poud la tou, ou ka toujou itilize l. La se yon ti safran, turmeric, se yon ti safran ke n ap mete ladan li. Se epis sa yo ke nou itilize. Se epis sa yo ke nou itilize. La nou fin mete tout epis yo, n ap sèlman marine li ansanm pou asid lan, epis yo ka melanje. Nou mete cayenne pepper ladan l tou, cayenne pepper ki se ti piman zwazo, se poud piman sa ki vrèman pike. Se li menm nou mete yon kantite ladan l. N ap melanje, melanje tout. Aprè, pou l fon ti repoze tou piti pou asid rantre ladan l, epi pou nou mete l sou dife. N ap mete l sou dife avèk asid lan, avèk e pwawo, tout bagay li ladan l. Se li k pral rann dlo, nou p ap mete dlo ladan l. Nou p ap mete dlo ladan l, se li menm ki pral rann dlo pou ke li bouyi jiskaske l kuit. La li sou dife, l ap bouyi, nou ka remake, l ap bouyi, li sou dife an, n ap jis vire li. Ou konnen, anba yo ap pran plis asid pa rapò avèk sa ki anlè, e sa k fè n ap vire li. Paske nou pral fè fas la avè l. Fas lan vrèman enpòtan pou très lan. La se kokoye ke n ap mete ladan. Alò, moun ki pa renmen kokoye yo, ou pa oblije mete, nou menm nou renmen l, nou mete li. Si toutfwa ke ou pa mete kokoye nan manje w, ou pa oblije mete l. Si w gen kokoye ki an kè ke w graje, ou ka toujou itilize l. Nou menm nou pa t jwenn kokoye graje an, se sa ke nou te jwenn. Se li menm ke nou mete. La a, n ap gade, jan n ap gade, li bouyi. Nou wè kòman li vin redui, kòman la li kuit. N ap eseye kraze li, se kuit li kuit la. N ap montre w ke li kuit, nou pral kraze li pou nou jwenn fas lan ke nou bezwen an. La n ap montre w li, li tou sou dife an. N ap montre w kòman li kòmanse kuit avèk kiyè bwa lan ke nou gentan ka kraze l. Se de bagay, ou ka toujou kraze l avèk aparèy ki fèt pou sa, pou kraze vyann, oubyen ou ka kraze l avèk kiyè bwa. Nou itilize aparèy lan, men si toutfwa ke ou pa genyen l, ou ka toujou itilize kiyè bwa la. Nou wè kòman li kraze vyann nan, nou wè kòman l kraze vyann nan vrèman, vrèman byen, li kraze vyann nan. La nou retounen avè l ankò, lè nou fin kraze l, nou retounen avè l sou dife an, paske nou pral mete lòt bagay ladan l. La se, n ap mete ragou, ki se yon sòs tomat ke ou ka itilize nan spageti, makawoni, ou ka fè pizza avè l, e nou mete l e nou itilize l nou menm nan plas pat tomat. Ou menm, ou ka toujou itilize pat tomat. La se zonyon, pwavon, epi pwavon wouj, pwavon vè, se li menm ke nou mete paske yo vrèman, yo bay gou, epi jan n ap gade an kòman l fè l bèl, li bay gou osi, li fè l santi bon, li fè l santi bon, ya li vrèman santi bon. La se fas lan, fas sa ou ka itilize l pou fè, nou ka fè très wayal la avè l, se sa ke nou pral fè. Ou ka fè krèp sale avè l, avèk fason, ou ka toujou fè krèp sale avè l, ou ka fè yon pakèt bagay avè l. Sèlman, si se nan sou spageti bouyi ke w ap mete l, l ap yon ti jan twò sèk. Men pou sa ke nou pral fè an, li oblije sèk konsa, li pa sipoze gen ji ladan l. Pandan ke fas lan nou te fè l, kounye a la, se te pat lan ke nou te mete deyò, epi nou ap ba li, nou fin woule l, nou aplani l, kounye a la, n ap koupe l an fòm, e pa kare, n ap koupe l an fòm rektang, n ap ba li yon fòm rektang, n ap koupe, e ke enjenyè yo, moun ki bon nan jewometri yo, y ap di mezanmi, gade yon rektang madam Naèz ap trase. Mezanmi, n a padone mwen, m pa t twò bon nan jewometri. M te renmen matematik, mwen te bon nan matematik, men trase an, m pa t janm bon ladan l. Li te feblès mwen. Vwala, n ap make li. Nou fin koupe li, nou fè fòm rektang lan. La n ap make de sou kote yo. Nou pa koupe l long, sèlman make ke n ap make l pou nou ka fè, pou n ka koupe sou kote ke nou pral trese yo. Lò n ap make l, n ap trase de pati pou nou kite mitan an, milye a pou nou ka mete fas lan. La n ap trase, gade byen, e sa k fè nou di w fè atansyon, pote atansyon avèk sa n ap fè an pou trase l. Wè n ap trase l nan chak kote yo kòmsi pou yo al, sa m te ka di chak bò yo, n ap gade pou yo menm kote. Chak tras yo parèt menm kote pou lè n ap trese l, pou fas ki andedan an pa tonbe, tou sa, e pou li pa bagay. La se yon fwomaj La Vache qui rit nou te gentan ouvri, se yon fwomaj La Vache qui rit ke nou pral mete andedan. Si toutfwa ke ou pa genyen fwomaj La Vache qui rit, men si ou te prepare, ou ka prepare bechamel, ou ka mete bechamel anndan l, men bechamel ou an vrèman fò l epè. Ou ka mete bechamel nan plas fwomaj lan, si w pa gen fwomaj, ou ka fè bechamel. Ou ka mete bechamel nan plas fwomaj lan. La se fwomaj lan ke n ap ranje, n ap ranje fwomaj lan. Aprè sa, pou nou mete fas nou an. Li vrèman gou, se yon, kòm te ka di sa, bagay ke nou menm nou renmen fè nan kilti pa nou an, lè nou gen maryaj, genyen kominyon, gen gradyasyon, gen fèt. Nan fèt nou itilize très royal anpil. Gen moun ki gen dwa poko manje l. Sa ka rive, gen moun ki poko manje l, gen moun tou ki manje l deja, gen moun ki fè eksperyans lan, ki prepare l deja. Ki prepare l deja, li vrèman gou. Ou jwenn resèt lan gratwi, ou jwenn li fasil, nou eksplike li e ke li vrèman senp. Ou ka fè l tou, ou ka fè l, ou ka fè l. E si toutfwa ke ou wè ke ou eseye, sa pa rive mache, ou ka toujou peye yon moun fè l pou ou, pa gen pwoblèm, men nou konseye w eseye fè l. La a se trese ke n ap trese l. Nou kòmanse pa anba a avèk de pati yo, jan nou t ap wè, nou wè ke mwen te di nou lè n ap koupe l, nou koupe yo youn anfas lòt. La se trese n ap trese l, e sa k fè l très royal. E sa k fè li très, la e n ap trese l. Jan w ap gade an, ou ka fè l. Sèlman ranje w ap ranje l, ou pran tan w pou fè l, pran tan w pou fè li. Ya, ou pa nan kouri, ou pa genyen lapolis dèyè w, e sèlman se yon bagay ke w ap trese. Ou pran san w, ou pran tan w, ou ranje, ou ranje. La n ap ranje. Ou pran san w, ou pran tan w pou fè li. Vwala. Vwala. Prèske fini. Ranje li. Ou pran san w, ou pran tan w pou ranje li. Pa gen yon fòm espesyal pou ba li. Sèlman se trese w ap trese l. Ou te fè l long, ou fè l pi long, ou fè l pi kout. Se très royal ke w ap fè, se trese w ap trese. Vwala, nou fin trese, n ap ranje. Aprè sa, jis pase, ou gen dwa pase yon ti bwòs, ti bwòs ke nou pral itilize pou nou pase jòn ze an sou li. Lafou nou t ap rechofe, nou mete li ladan l, nou mete li sou 365, 350 degre, epi pandan 10 minit, li nou mete très lan. Epi lè l kòmanse bagay nou retire l pou nou ka bwose l. Nou bwose li avèk jòn ze an. Nou te mete l pou 10 minit, aprè 10 minit la nou sòti l epi nou bwose l. Vwala, aprè tout tan an ke li pran yon 35 a 40 minit nan fou an, de tanzantan n ap gade li, e ke men kòman li sòti, nou fè ti chèlbè, ou konnen. Nou renmen fè ti chèlbè, nou fè ti chèlbè avèk li, dekorasyon pou li, vwala. Se konsa ke li sòti, ki vrèman santi bon. Se konsa ke li sòti. Très royal, ou rete lakay ou, epi ou ka prepare li pou kò w. Epi, si toutfwa ke ou pa ka prepare l, ou ta nan Lehigh Acres, Florida, Fort Myers, ou ka gen yon fèt oubyen maryaj, ou ta renmen ke Nizer prepare yon très konsa pou ou, pa gen pwoblèm, kontakte nou epi n ap ka ede w, n ap fè w jwenn yon très byen trese, byen bèl, byen gou, byen santi bon pou fèt ou, oubyen pou maryaj ou, oubyen pou jis manje. Lè n ap gade andedan kòman li sòti anba e ke pou veye li, li pa brile. La se, w ap gad fas lan anndan l, fwomaj lan, ou ka gade li tou blan bò kote li. Andedan li, w ap gad fwomaj lan. La se, li vrèman, vrèman gou. Vrèman gou. Nou koupe l. Nou koupe l. Eske? Li vrèman bon. Li vrèman gou. Zanmi mwen yo, se sa ke nou te pote. Se sa ke nou te pote pou ou. E ke mèsi paske ou t ap gade videyo an. Ou pral pataje avèk zanmi w. Ou pral pataje sou WhatsApp, sou Facebook. Ou pral, yon resèt konsa, mezanmi, li merite, li merite pou nou like, li merite pou nou like, pou nou share avèk zanmi nou. Epi n ap ba w randevou pou yon lòt videyo ankò, pou yon lòt resèt. Bye bye, à la prochaine.